Oh, gade kijan jou pa sa, ban m yon ti bale. Vini non, vini non, pa di ou pa gen tan, demen se pa pou. Oh, frè Mabyal, sa gen w ap chante konsa? Ah, w ap fè yon ti bale. M pa wè w menm non, frè Mabyal. Ah, nèg la. Mesye, gad frè Mabyal, mesye, bon kote w nan peyi sa m pa wè w menm. Ah, nèg chita la. Mesye, enben, m pral anba la, m pral tcheke de ti kabrit m gen anba nan jaden an la, pita n a wè. Poze. Enben, ok, ton Mabyal. Poze. Travay non, Mabyal. Anfòm. Ah! Depi maten m chita m ap bale mesye, menm yon ti moso pen m pa ka jwenn pou m manje. Lavi ou wè la. Oh oh, kòman kay mwen an fè sal konsa, m pati m kite lakay mwen pwòp, e ou kisa w t ap fè lakay la? Ah, m grangou m fon ti chita. Granmaten sa ou gentan grangou? Enben mesye, m al pran sal manje yon pen. Ou genlè konn se van vant pran. Men poze. Yeah, alo. Ki kote w ye la menm? Gade menn, piga w deplase m pral sou ou koulye a la wi papa. Enben oke. Di m fè w deplase la, m pral fè w pati la, m pral retounen vin lakay mwen koulye a ankò la, m ka vin repoze m. Mesye, m sot nan kabrit yo bò anba la, jan m gon grangou la mesye, pou di ton patwon an la, m t al tcheke la, m t al gad si m te ka wè yon ti bagay lakay li la. Oh, genlè patwon pa menm la. Mesye, mesye, patwon an pa la, li konn gen tout rechèch nan valiz yo. Sa w fè la m te fou? Non, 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 e pa kèk, non, pa zab atè a, m te mete chèz a patwon an. A men bon e vòlè e men men ki bon kounya a. Non se pa ki bon ki men se bay la mwen atè a. A men vòlè nou ye. Non e pa vòlè non. Non talè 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 tou pa tonbe yon ti bray la m mwen ki tonbe nan kòd anba m tap di l sa non mèsi m ale. Depanse anpil kòb pou ou la, m al chache w nan èpòt la. Se vre papa, Yeah, m byen kontan w vin la. Se vre? Yeah. Kòman Kòman manman w ye pitit? Non la, paske m wè mizè k ap bat nou. Wi. Agè la. Ou, sa k ap fèt la chèf? Anfòm bòs. E tonton Mabyèl ki te di konsa ou ba w yon 100 dola ameriken la, m vin chèche lèt wa ban m yon bagay papa. Pa gen kòb la papa. Pase m santi m grangou la. Vòlè vin bay la m pral ba w kòb. Non se grangou m grangou la m bezwen w ban m yon bagay. Fon bagay pou mwen tonbe non. Non m pa gen kòb pou m bay vòlè menm. Silvouplè fon bagay tonbe non apa. Non bòs. Li ta fè m bay pou vye pen chèch wi apa. Ebyen pran dola sa non menn. Mèsi bokou m bay kay mari la. Jwenn mesye sa a papa. Bay kolèt misye non menn. Pitan m pa yon ti ton vòlè misye li do vin kase lakay mwen la. Misye vòlè pou kite l antre la. M pa t wè ou konn m ap pale avè w la pitit mwen m pa wè lè misye antre la non. Ebyen pa kite l antre la ankò. Non m pap kite misye antre la ankò. Ok papa. Kòman e menm? Ah pitit mwen m pa wè m la. Vre? Yeah. Ebyen pitit mwen fò ti chita la m pral chèche yon kola bon ba la pou ou. Dakò papa. Ok. If they wanna go to war, well, let's take them to war. Mizik la sanble gou pou ou anpil wi. Wi, Michael Jackson. Ebyen, e ti kola sa m ta achte pou ou a pitit mwen, ebyen bwè l non. Mèsi papi. Mèsi wi papa. Ebyen ok pitit mwen. Vant mwen plen m pral wè yon pe zanmi m anba la. Ok ok pitit mwen. Dakò. Ok. Oh, gad jan vant mwen plen. Yo te ban m ti pen sa la, m t ap mouri wi. Se yon gaz k ap moute sou yon raken. Oh, konpè Mabyèl. Sa k ap bay menm m pa wè w non. Nèg la. Ah, mwen m te gen gaz sa bay la, kote w sot jwenn gaz sa konsa? Misye pa fout mwen si wa yon tande. Ah, kòman sa? M te gen gaz li t ap bay. Wi, m pandan m ap vini an wout la, m tande se gaz w ap vide la wi. Gazolin? Non, gaz omojèn wi. Ah, nan bouch an mi te soti. Ah, nan bouch an? Pase nan deyò, pase m manke toudi pandan m ap vini an. Mwen te fout frekan tande. Non, non, ok, men nou pa gen pale anpil ankò, patwon, men, Mwen ka di m gade de patat nan jaden an bò anba la. M wè si ma. Enben poze. Enben oke. Anfòm. Alò, Fana. Vòlè, ou se nèg kèk bay la ou te manje. Santi m cho la, m ta fè on ti ben, mesye. Kite m rele Mabyal pou m gad si misye la. Mabyal! Ki? Mabyal! Ki? Mabyal! Ki? Ede m chache kot misye, m pa ka wè misye, mesye. Se mwen, wi. Oh. On ti ben m ta fè la, wi, menn. Kòman ou ka fè jere m nan ka sa, menn? Enben, m bal yon ti dlo pou ou. Ou bal yon ti dlo pou mwen? Enben, fè vit non, menn. Santi m tèlman cho la, menn. Fè sa rapid. Enben, poze. Ok. Oh, o sa patwon? O, sa k ap fèt menm? Pa pi mal patwon. Anba m te ye la, yo, depi avantyè m tande w vini. Bon, nan te jou m ke bon on vòlè nan kay ou an, wi. Pou dat bagay sa pase menm, se kounya w vin di m bagay sa? Non patwon, ou vini lontan patwon, ta fè m kado 1 dola patwon. M pa gen dola la pou m ba ou non menm. Enben patwon, sa vle di ou pa pran m pou moun patwon? Non, e pa pa pran pou moun, e dola menm m pa gen nan pòch mwen la pou m ba ou. Men patwon, tout moun se moun wi patwon. Tout moun se moun se vre, men lè m gen dola m ap ba ou, pa pran pè. Lè w gen dola ban mwen patwon. Enben m ay ba w anba la, m ay lonje de zannimo la. Ok. Kot fout misye avè dlo sa mesye, m santi m chalè la, m bezwen ben wi. Patwon, m pa jwenn dlo a non. Ou pa jwenn dlo a? Sa misye ap di la? Ou al nan yon dlo pou mwen pou m benyen ou di ou pa jwenn li? A e si ou fè monchè? A m pa jwenn dlo non. A vle ou pa vle m benyen monchè. Ou genlè fout konnen nan benyen te ranje w ye. Apa misye ap rele fout sou mwen? Non, eskize m wi. Eskize w? Se pa fout m t ap di, m t ap di pyè mo a vini di fout, fout se menm pyè a. Non monchè pa di m bagay konsa ankò menm menn. Enben ou pa respekte m menn. Pou ap rele fout sou mwen. Eskize m, pa espre m fè. Kòman e pa espre w fè a? Monchè depi bagay la, depi w di bagay la e nan bouch ou li soti, e nan kè w li te ye. Ou te gen sa pou te di m menm wi. Non, se bagay yo rele I'm sorry for you. I'm sorry for you. Enben ok, apre de jodi pa fè m sa ankò tande menn. Poze. Ok. Konbyen kòb patwon ba w nan zòn nan menm? Monchè, e pa avantyè la m nan zòn nan, men w a sonje depi menm lè m te kenbe w lakay patwon an. Ah, se pa di sa, e pa kenbe w te kenbe m non. Se valiz la m te patwon m te jwenn atè a, kòm patwon gen kòb ameriken. M te vle pou te ban m 1 dola tou. Kounye a, pandan m ale, m wè valiz la atè a, m al leve m pa te sou chèz la. Oh, se sa, se sa. Se sa, e sa m t ap fè pandan tan sa, e pa anyen. Bon, mesye, mwen k ap travay kay patwon an, li poko ban m yon goud. Se nou. Pè Mabyal, pa w di li poko ba w yon goud. Bon, lòt jou m wè bòs la te ba w 100 dola ameriken w al achte anba machan an. Ou te ban m 1 dola la, w ap di li poko ba w yon goud. Mwen menm? Wi. Se li ki te bon fè m achte yon, kòman yo rele bagay sa? Ah, ou ap detounen bòs la ki te ba w ba w 100 dola. Non, bagay ki fè m achte pou li. Bon, mesye, ok, kanpe la, kanpe la. M ta renmen mesye, tankou nan zòn nan, m ta renmen pou nou vote patwon an kòm majistra. Monchè, nan bagay sa w di a la, sa m te ka di nan sa, nou pa konn nèg la de pye, li pa konn de tèt. Abite li vin abite nan zòn nan, kounye a nou gentan wè paske gen kòb n ay vote pou prezidan. Lè l vin prezidan, sa nou pral fè avè l si fanmi an pa vle wè nou, sa nou pral di? Ah, ou gen rezon ya, pa paske tout patwon se vòlè yo ye, ou kay vin vote nèg la lè fini kounya ou men nou menm la bay chanje a, sa w di a ou byen di wi. E ou patwon, sa w di nan sa antanke moun kay ou ye ou alèz ansanm avè l? Li t ap bon wi. Li t ap bon? Men, yon sèl rezon. Non, ou pa peye m byen. Li pa peye w byen lè fin w di li t ap bon, e lè li vin prezidan menm l ap pi mal wi. L ap gen gouvènman sou li, l ap gen yon ti bout baton bò senti a, l ap fè sa li vle avè nou. Hein, sa w ap di nan sa? Se vre, Arnold de. Oh. Oh oh. Pè Chabi, pou pete. Avan kaka. Ou pete Pè Chabi. Ou pete. Wi. Poko, kanpe, kanpe, kanpe la mesye. Gade. Pè Chabi t fè. Poko, kanpe la. Anvan nou di se Pè Chabi, nou tout met mayo. An nou teste mayo, mayo wouj yo pou nou wè kiyès ki fè van wi. Oh. Pè Chabi, mete twa anba mouda Pè Chabi. Mesye, bon, bon, mesye, pa di sa, pa di sa. Ay, gade figi nèg la. Mayo wouj la, se pou nou di sa. Ou met pantalon wouj tou, ka fè tou, wi. Gade figi nèg la. Ou pete Pè Chabi. Ay, wa, ou vin pete nan la sosyete. Ok. M ale, si tèlman m pa ka pran sa k pete a. Enben m ale. Yo. Yo. Oh oh. O patwon. Kote w soti lakay mwen w vin dòmi an? Sa vle di patwon, se pa tankou son bagay non. M se nèg k ap fè yon ti kabicha la. Ou pa ka fè ti kabicha. Misye eskade, fò ta di se lakou l, fò ta di se kay l ap dòmi. Sa vle di, ou konnen m konn abitye rantre isi a, m rantre isi a patwon, m te jwenn zanmi an la. Fason w fè la, e bay vòlè w fè la wi. Non se pa vòlè patwon. Kòman, m pa pran lanmen nan, kòman w fè e pa vòlè a? Patwon, ban m di w yon bagay patwon. Depi avantyè patwon, m te kenbe w moun lakay ou te dwe m yon dola patwon. Men ou pa janm ban m dola non patwon. Se ou, ou pa, a e pou dola menm ki fè w vin dòmi andedan lakou m nan la? Bon, ou konnen w dwe m yon dola patwon. M dwe w yon dola? Ebyen patwon, ban mwen non patwon. M ap ba w dola, apre de sa piga w janm vin, piga w janm vin dòmi lakay mwen ankò, men. Ok patwon. Yon gwo dola. Hello. Hey, what's up, babe? Already? I just went to your house. Alright, I'm coming. She say she wanna see me. She say she miss KB. I'm trying to get it fast I can, 'cause she like.